Bonjour, bonswa tout moun, sa depan de lè ke wap gade videyo sa. Nou menm se Tuto Gratuit e nou vini pou nou kapab pote nouvote pou ou. Nou vini pou nou kapab pote plis konesans pou ou de jou an jou. Jodi a nou vini pou nou montre ou kòman ou kapab voye yon mesaj kode bay yon lòt moun. Men tou dabò, ni ou menm ni moun nan nou sipoze genyen aplikasyon, menm aplikasyon an sou telefòn pa nou. Sa vle di lè n ap voye mesaj la se sèlman nou menm k ap konprann e menm si yon lòt moun wè li p ap ka konprann vrèman. E premye sa ke n ap fè, n ap desann nan deskripsyon an pou n kapab telechaje aplikasyon an. Rezon ki fè m mete aplikasyon an nan deskripsyon, se ke anpil moun ap ekri m di ke yo pa jwenn aplikasyon an. Pafwa lè m bay non aplikasyon an, yo ekri l, yo ba yo yon bann lòt, epi yo pa jwenn egzakteman aplikasyon ki pou fè travay la. E rezon sa ki koz mwen mete aplikasyon an nan deskripsyon an pou ou menm pou kapab jwenn li, pou kapab telechaje l, epi pou kapab fè sa ke ou bezwen an. Lè nou fin enstale aplikasyon an, sa ke n ap fè, n ap ouvri aplikasyon an, epi n ap wè 2 kazye. E nan 2 kazye sa yo, n ap ekri anlè, n ap ekri mesaj ke nou vle a. Egzanp, tu me manques beaucoup. Vwala, e nou wè ke kòd la parèt anba la, li, e mesaj la gentan ekri an kòd jan nou wè l la. E sa n ap fè, n ap klike a goch la la nan 2 ti kare sa yo. Epi mesaj lan kopye. N ap soti, n ap ale sou WhatsApp. Nou klike sou WhatsApp, epi nou seleksyone moun ke n ap voye mesaj lan ba li a. Ok. Nou, sa nou fè, nou jis kole mesaj la, epi nou voye l ale. E lè ke nou voye l ale, moun nan ap resevwa tout chif sa yo. E se sèlman ou menm avèk moun nan k ap ka konprann, rezon paske se nou 2 a ki gen aplikasyon an. E moun nan ap reponn ou menm jan, e se chif yo k ap vin jwenn ou. E sa ke w ap fè, w ap jis kopye mesaj moun nan voye ba w lan. Ou fè kopye, ou kite men w sou li, epi ou fè kopye anlè a la. Ou soti nan WhatsApp, w ale nan aplikasyon codec la, ou louvri l, epi w ap fè kole nan anba kote ki gen pati kòd la. Vwala, ou kole l, e w ap wè mesaj lan ekri anlè a la. Moi aussi, tu me manques. Ebyen, se te Tuto Gratuit. Nou la pou n sèvi w. Nou di w mèsi dèske w toujou rete fidèl a nou. E pataje videyo yo pou plis moun kapab abòne, pou plis moun kapab jwenn sèvis sa ke n ap ofri a. E nou di w mèsi dèske w toujou fidèl a nou, dèske w toujou rete konekte a nou. À la prochaine.